Vwala tou lè telespektatè, telespektatris Zen Lakay News yo. N ap di yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Ouvè pòt nou an debatan pou n kapab tande nouvèl k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti atravè lemond. Ou sou chanèl peyi a, chanèl enfòmasyon ki se Zen Lakay News, avèk ti frè w, gran frè w, Tcheko pèp la, e nou la pou n pote enfòmasyon k ap fè aktyalite. Aktyalite nasyonal e entènasyonal sou chanèl pa w la ki se Zen Lakay News. E enfòmasyon ki apèn rive jwenn nou la, kote yo jwenn papa Obed Joseph, nou konnen Obed Joseph ki nan poto aktyèlman, ki n ap pale ansanm avèk ou la, ki te asasinen matmwazèl ki rele Evelyne Joseph la. Ebyen la, kote zanmi telespektatè, telespektatris yo jwenn papa Obed li menm k ap bay san anndan kay li, medam ti mesye, pandan ke n ap pale la, se kounya dosye sa li menm li fèk vin jwenn nou la. E n ap vin avèk tout detay, tout enfòmasyon pou rete konekte sou chanèl pa w la ki se Zen Lakay News. Dosye eleksyon, talè konsa, Joe Biden pral pale, e nou konnen ke Joe Biden k ap vanse pou viktwa la, eskize m, nan peyi Tonton Sam. N ap vin avèk tout detay, tout enfòmasyon pou rete konekte sou chanèl pa w la, ki se Zen Lakay News. N ap remèsye de fason espesyal tout zanmi nèt ki branche nan kat kwen lemond antye, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w branche, n ap salye nou tout de fason espesyal. E ou menm ki apèn rive sou chanèl pa w la, n ap di w byenvini sou chanèl pa w la ki se Zen Lakay News. Pa bliye abòne, vin fè pati de gran fanmi sa, ann abòne an foul. E jounen jodi a, fòk n ap fè envestigasyon kote nou genyen kòrespondan nou nan peyi Dayiti, nou gen moun k ap fè de rechèch, de gwo dosye k ap pou n mete deyò, denonse e tou rele chat bare dèyè tout asasen kriminèl k ap nan peyi Dayiti. Dosye ensekirite, Ayiti an danje. Jodi a la, kote yo te fè fineray Evelyne Sincère, nou konnen ki te asasine pa Obed Joseph, e jodi a tou kote papa Obed Joseph ke fanmi n jwenn li anndan kay li la pandye, l ap bay san, medam ti mesye, kote li di babay ak lavi. Gen de enfòmasyon ki arive jwenn nou, yo di se touye l touye tèt li, gen enfòmasyon ki fè n konnen tou se jwenn yo jwenn li mouri anndan kay la, men nou pa konnen kòman bagay la ye aktyèlman ke n ap pale w la trè byen. Ebyen se sa k fè ke la, nou pral chèche enfòmasyon de tout, nou pral chèche enfòmasyon kòman sa ye, èske n ap fè envestigasyon pa nou tou, paske yo jwenn li ap bay san anndan, èske se li k touye tèt li tout bon vre, oubyen tou, èske se li k touye tèt li tout bon vre, oubyen tou se touye yo touye l anndan kay la, ebyen la nou n ap fè kontak avèk fanmi sa la jiska mentnan, nou pa ka jwenn li, nou pa ka jwenn yo pou yo te kapab esplike nou, paske anpil rèl, e bagay la rèd anpil, anpil, anpil rèl, se sa k fè ke yo pa ka pran telefòn pou nou te konnen kòman sa te kapab ye la nan peyi Dayiti, kiyè, kòman sitiyasyon an te ye. M ap di w rete konekte sou chanèl pa w la, n ap fè tout kontak yo nèt pou nou konnen kòman lepè a fè di babay ak lavi, èske se li k touye pwòp tèt pa li, dèske li wè bagay sa yo k ap pase devan je l la, li pa t atann de bagay sa yo, èske se yon kòlè ke l fè, oubyen tou èske kisa k pran l? E si te li menm k touye tèt li vre. Men si se pa li menm k touye tèt li, n ap fè envestigasyon pou nou konnen èske se touye yo touye l, e de bagay ke l te okouran, èske se pale gen lè yo pè pou l pale, yo arive touye l. Ebyen nou gen tout, n ap chèche tout enfòmasyon sa yo pou n konnen kòman sa ye, paske nou konnen Zen Lakay News, n ap chèche enfòmasyon pou n pote pou ou de bòn sous, pou n kapab satisfè moun ki toujou renmen laverite. Paske nou p ap dòmi, nou p ap dòmi, n ap chèche enfòmasyon, nou dòmi ta, leve bonè, e pou n konnen kòman sitiyasyon an ye, medam ti mesye, nan peyi Dayiti kote papa a li menm li di babay ak lavi. Wi, se konsa bagay yo ye la, e n ap kontinye e nou gon zanmi nou la e nou pral rele la pou nou kapab pale de dosye lanmò sa la, rete konekte e tande de sa, nou rete konekte. E n ap salye tout zanmi nèt ki branche an Ayiti, Repiblik Dominikèn, Chili, Brezil, Gwadloup, Matinik, Giyàn, Sirinam, Ladominik, tout moun ki branche nèt Providencia, Ozetazini, Kanada, Lafrans, kèlkeswa kote w branche, e tout moun ki branche Nassau, Bahamas, tout moun ki branche Pòtoriko, e an Ajantin, Jamayik, kèlkeswa kote w ye sou planèt tè sa, nou salye nou tout de fason espesyal. Ebyen la, kote Joe Biden li menm li gen pou l pale aswè a la, kote Joe Biden l ap mache prè de yon viktwa sou Donald Trump, medam e mesye. Ebyen la, tout enfòmasyon yo n ap jwenn tout nèt, rete konekte sou chanèl pa w la ki se Zen Lakay News. Mezanmi, bagay yo di nan peyi Dayiti la, m pa ka konprann kòman granmoun nan fè mouri la, sa la vrèman tris. Antouka, E nou pral konnen tout enfòmasyon, rete konekte, rete konekte. Bagay la vrèman difisil anpil, nou deja wè vini. Paske, wè nou moun k ap travay papa, mwen menm la m p ap ba w manti, bagay sa yo deranje m, m gentan wè tonbe sou videyo a. Yon videyo ki chokan anpil, anpil, anpil. Mezanmi nou pa menm bezwen mande m li, se wè m te wè li sou paj Facebook, epi m wè li, mezanmi bagay la chokan, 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 kote nèg yo gentan fè fou, mezanmi, moun yo gentan fè videyo a, Mezanmi sa vrèman tris anpil wouuw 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 sa vrèman tris se sak fè nou pa bezwen mandem ni m pa menm kitel yo kitan voye ban mwen la m te kitan wèl e yo kitan voye ban mwen la e sa vrèman tris nou gen kòrespondan nan peyi dayiti ki deja wè e gad mezanmi humm m pa kapab m pa kapab wè bagay sa mezanmi kote kay la benyen nèt avèk sang humm antouka e nou pral pale avèk yon zanmi la e ki ta renmen pale. Sou dosye sila a la, mezanmi bagay la vrèman tris e konplike nan peyi Dayiti. Medam e mesye, nou gon zanmi nou la e nou pral pale. E zanmi m kouman w ye? E mwen salye w an jeneral, mwen salye travay la w ap fè a, son travay ki enpòtan pou lajenès, mwen salye tout moun mèt la, tout moun mwen salye tout mèt se an jeneral. Ok bon nou gen yon enfòmasyon fenk tonbe pou nou la kote papa yo jwenn papa Obed Joseph e nou konnen ke Obed Joseph ki te ki nan poto aktyèlman la ki fè konnen ke yo ki asasinen Evelyne Joseph Evelyne Sincère eskize m ebyen la kote papa li menm la papa Obed Joseph di babay ak lavi kisa w konprann de lanmò sa èske èske w panse se li ki touye tèt li oubyen tou E paske nou poko gen enfòmasyon menm ki fè n konnen èske se li k touye tèt li oubyen tou se touye yo touye l. Kisa w konprann de lanmò sa la? E mwen m tande sa sou Facebook, m ta gade sou Facebook tou, sa e pote m anpil dèske yon granmoun e pa yon ti jèn, ti jèn nan t fè krim, si l fè krim nan vre li gentan nan men se leta. Granmoun nan li menm li pa konn anyen, se sa sèlman ki fè m tris pou yon granmoun konsa t pèdi lavi l, sa k rive a lap toujou rive, se menm nèg leta sa yo kap bay ti jèn yo zam, bay ti jèn yo kòb pou yap kraze peyi a, nèg yo gen kòb nan men yo la toujou pou yo fè peyi a tounen sann e pousyè, mwen m ta swete pou nèg sa yo t gen kòb nan men yo a pou yo fin kraze peyi a ba nou. Bon, e pou ou menm, pou ou menm menm, kòm nou poko gen yon enfòmasyon fòmèl ki fè n konnen èske se li k touye tèt li oubyen tou se moun ki touye, an ou menm, ki dout ou t ap di, ki dout, èske se se li ou panse k touye tèt li oubyen tou se touye yo touye l, an ou menm, n ap n ap fè yon ti dyalòg konsa. E mwen mwen menm, m pa ka di se se yo k touye l, se dout, si si tout fwa e li menm ki touye tèt li, Li wè nan sitiyasyon sa genlè se yon granmoun serye li wè li wè lap mal pase tank se nonm nan ta pranl ki tap tchwel lavi lap mal pase li fè chwa pi kout la e sa pou mwen menm panse. E pou mwen menm si se li k touye tèt li ki vle di yon kòman yo di bagay sa la li gon non wi li gon non yo bay tankou lè moun nan li santi Sa k sa k fèt la li pat dwe fèt epi l fè kòlè l touye tèt li. Li wè nan sa l ye a li pat dwe ladan li pèn nan pèn nan twòp pou li. Epi l wè se se nan se touye pou l touye tèt li. Wi li wè se chwa sa k pi kout la e mwen m pa ta swete pou l te pou l te tye tèt li. Ti vakabon an sil fèl vre se lèl fè li granmoun nan pa konn anyen ladan li. Ebyen kisa w kisa w bon e bagay la vrèman tris wi nan peyi dayiti aktyèlman ke nap pale ansanm avèk ou la e nap chèche tout enfòmasyon la nap fè kontak pou nou wè si nou te kapab jwenn fanmi an pou yo te kapab esplike nou kòman sa ye èske se èske èske yo te la lèl tap touye tèt li oubyen tou kòman èske se jwenn yo jwenn li mouri anndan kay oubyen tou yo te kapab ba nou yon bon esplikasyon bon e ou te di ou tap bay yon enfòmasyon sou dosye repiblik dominikèn sak pase menm? Yon mesaj m vle lanse, mwen menm m pa fin wè li a 100 pou 100 non, m tande y ap pale sou Facebook tou, sou YouTube, m tande y ap fè mesaj la pase, nèg Ayiti gen kòb nan men yo pou, nèg Ayiti gen kòb nan men yo pou kraze Ayiti, se menm menm peyi sa k ap bay nèg yo kòb pou yo kraze peyi a, mwen menm m te vle pou fè mesaj la pase pou tout pèp la tande. Nenpòt ki, nenpòt moun ki ta di konsa ann pran lari se moun sa vin devan yo se pou yo rache l. Menm nèg k ap fè yo pran se pran lari a se yo menm k ap kraze peyi a jis yo pa vle wè peyi a te avanse yo vle pou nou pran anpil mizè. Se sa yo vle fè, yo vle kraze peyi a ba nou, se nan peyi a, lè yo voye nou, lè yo voye nou ale pou nou tounen. Ebyen, ki dènye mo wap pale, ki dènye mo ou vle di la e nan show a epi pou n ka fè yon kraze kite sa? E dènye mo map lanse bay pèp ki Ayiti a, e yap fè yon bagay ki trè enpòtan pou yo vin sensè, yap mande jistis. E sa sèlman m ta renmen pou yo ta fè, ke yo pa kipe pyès moun, nèg yo gen kòb nan men yo, yap ofri yo kòb, yap kraze brize. Si yap fè, yap mande jistis sa pou mande li, se yon lapè. E sa sèlman m lanse ba yo. Ebyen, mèsi anpil pou patisipasyon, zanmi. Ebyen, pa gen pwoblèm non. E nenpòt sa k tonbe de papa Obed, mwen menm, m ap rele, m ap rele pou m ka fè vwa m pase pou pèp la tande sa k genyen. Ebyen, mèsi anpil pou patisipasyon. E pa gen pwoblèm, m la pou tout enfòmasyon nèt. Ok, anfòm. Pa gen pwoblèm. E se konsa n fè show a, ou menm tou si w vle pale tou, ou vle fè vwa w pase, ou vle denonse, chanèl ou se chanèl pa w li ye, se rele pou denonse. Se konsa l ye isit la, se travay ansanm, chèn solidarite, e nou tout ki abòne sou chanèl sa la, se yon fanmi nou ye. Menm si w pa abòne, se fanmi nou ye, se sa k fè ke n ap di w, si w gen koze pou di, Se denonse vagabon, n ap denonse ansanm. Pa gen pwoblèm menm. Bon! E n ap di bon wikenn avèk tout moun, ke Bondye beni nou. Si n ap bwè pa kondi non, si n ap kondi pa bwè. Se sa l ye, paske m renmen nou anpil, m pa ta renmen nou blese, m pa ta renmen n ale nan peyi chapo. E n ap rapwoche n vè yon fen ane la 2020, e n ap rapwoche n pre yon ane 2021, e nou swete ke nou wè l, nou tout, m ta renmen wè nou tout wè l, se sa. Antouka, e pa bliye retour de Jésus Christ est proche, prepare nou lè Kris la retounen pou n kapab eritye wayòm syèl la. Se te ti frè n gran frè nou Tcheko pèp la, n ap kontre pou lòt pwochèn videyo. Kite kòmantè, pataje, like, nou konn sa deja. Nou menm lè nou pale sa n wè, nou pale sa n wè, nou bay verite nan jan n analize l. Nou pa envante nouvèl, nou bay nouvèl la jan n ye a. Nou pa pral mete, nou p ap retire, nou p ap pete. Jan n ye a konsa n bay li. Paske nou pa vle sou dout. Se sa k fè mwen menm di w m pral chèche enfòmasyon de bòn sous pou m pote pou ou, pou n konnen ke èske se papa k touye tèt li oubyen se touye yo touye l. M pa ka di konsa papa touye tèt li paske m pa k wè. Men fò m konnen pou m ba w enfòmasyon an jan n ye a. Paske m pa ka al sou dout. Se èske se li k touye tèt li oubyen tou se moun ki touye l. M pa ka bay moun chay pote e m pa ka bay chay pote tou. Antouka, n ap chèche enfòmasyon, n ap kontre pou lòt pwochèn videyo.